Solèy, oh, kote ou ye? Henk fanm. Kounye a ou vin pran dam mwen nan paspò. Blan Bigo pran m non pou m pa. Se Lala pou pran, se Lala k pòv, li k sot nan fanmi pòv. Henk lajan. Mache nan wè, depi nou wè l, n ap kenbe l, n ap sakrifye l a manchèt la. Wè, tanpri nou pa tache, nou ta pito voye l lopital avèk kòb la. M pa konn pou ou menm, man cho. Henk tè. Ey, tè sa, tè kès li ye? Èske tè pou moun li ye? M pa konprann ou, kijan w pale konsa? Tè kès li ye, m di w? M pa byen konnen, kisa l ap fè? Sa w gen la, sa l ap fè? Sa l ap fè? Se papa m. Se bagay ki frajil anpil. Sa fè lontan, nan Labrann, te gen yon grandon ki te rele Dezinò, ki te gen anpil byen. Li te gen de pitit. Lè l mouri, li kite tout byen l yo pou Deka ak Wozo, de kouzen. Kidonk, pitit Otonyèl ak pitit Djo. Se de kouzen sa yo k ap jere tè yo. Nou konnen nou kòmanse antre nan yon laj. Wi. M ap kite tè a nan men nou pou nou jere l. Wi. W ap ba nou l? Wi, m ap ba nou l. Mwen ba Deka, wi. Wi. Oto, pa Otonyèl pa ladan non? Non, non. Mèsi. Yo pa ladan? Non, non. Se nou de a, nou de a. Tande sa pa m di? Ann swiv, ann gade kijan sa pral pase nan Labrann. Peyizan Lakay pote pou nou Repantans. Repantans ap pase sou Tele Signal chak vandredi swa apati de 8 è. Solèy, oh, kote ou ye? Solèy, oh, kote ou ye? Tonnè kraze m. Tè kès li ye, m di w? M pa byen konnen, kisa l ap fè? Sa w gen la, sa l ap fè? Sa l ap fè? Se papa m. Se bagay ki frajil anpil. Sa fè lontan, nan Labrann, te gen yon grandon ki te rele Dezinò, ki te gen anpil byen. Li te gen de pitit. Lè l mouri, li kite tout byen l yo pou Deka ak Wozo, de kouzen. Kidonk, pitit Otonyèl ak pitit Djo. Se de kouzen sa yo k ap jere tè yo. Nou konnen nou kòmanse antre nan yon laj. Wi. M ap kite tè a nan men nou pou nou jere l. Wi. W ap ba nou l? Wi, m ap. Solèy, oh, kote ou ye? Henk fanm. Kounye a ou vin pran dam mwen nan paspò. Blan Bigo pran m non pou m pa. Se Lala pou pran, se Lala k pòv, li k sot nan fanmi pòv. Henk lajan. Mache nan wè, depi nou wè l, n ap kenbe l, n ap sakrifye l a manchèt la. Wè, tanpri nou pa tache, nou ta pito voye l lopital avèk kòb la. M pa konn pou ou menm, man cho. Henk tè. Ey, tè sa, tè kès li ye? Èske tè pou moun li ye? M pa konprann ou, kijan w pale konsa? Ba nou l. Mwen ba Deka, wi. Wi. Oto, pa Otonyèl pa ladan non? Non, non. Mèsi. Yo pa ladan? Non, non. Se nou de a, nou de a. Tande sa pa m di? Ann swiv, ann gade kijan sa pral pase nan Labrann. Peyizan Lakay pote pou nou.